Ayisyen ak Ayisyèn anndan peyi a. Ayisyen ak Ayisyèn nan dyaspora a, jèn gason ak jèn fi atravè tout Ayiti. Jounen jodi a, dat 28 novanm lan prèske rive sou nou. Antanke sitwayen ak sitwayèn, fòk nou tout al ranpli devwa sivik nou. Nou fèt pou nou al vote, pou nou chwazi depite, senatè ak prezidan nou vle ki pou dirije peyi a. Men fòk nou konnen tou pou ki moun nou pral vote. Chwa nou pral fè a ap depann de kisa n ap chache ak vòt nou an. Pou ede nou wè pi klè, an nou gade ansanm sa k ap pase nan peyi a kounye a. Nou tout konnen ke frè ak sè nou yo ap mouri anba kolera kounye a. Sou 10 depatman nan peyi a, epidemi kolera a gentan gaye nan 8 ladan yo. Kolera se yon maladi ki parèt nan peyi kote pa gen bon kondisyon lijyèn, avèk kote moun ap bwè dlo ki pa trete. Kounye a, se pa pakèt reyinyon ak diskisyon nou bezwen, se aksyon. Kidonk, kòm fòk nou vote, premye modòd la, se pou nou chwazi yon kandida ki ka pran responsabilite l pou li rezoud rapid rapid pwoblèm kolera a. Retire anba tant 1 milyon 500 mil moun yo. Trete dlo Kamèp ak tout lòt dlo ke popilasyon ap bwè a. Edike pèp la pou yo konnen kòman pou yo pwoteje tèt yo. Ramase fatra nan lari chak jou e jete yo kote yo p ap nwizib pou sante popilasyon an. Konstwi bon jan mache piblik modèn. Reyòganize sèvis dijyèn nan pou l ka fè bon jan travay prevansyon. Ayiti klase pami peyi ki pi pòv nan lemonn. Kidonk, kòm fòk nou vote, dezyèm modòd lan, fòk nou vote pou yon kandida ki gen kouraj ak detèminasyon pou fè Ayiti chanje, pou retire tout vye etikèt sa yo sou tèt li. Pa chwazi moun k ap vin pwomèt nou lalin fè fwomaj non, alòske li pa menm konnen ki pye pou l met devan pou l ka reyalize sa li pwomèt nou. Pa egzanp, si yon kandida di nou ke li pral mete edikasyon gratis ti cheri pou tout timoun, fòk li di nou tou kouman li pral fè l, nan konbyen tan l ap reyalize objektif sa a, konbyen sa pral koute, konbyen kòb l ap gen disponib nan bidjè peyi a pou sa, konbyen kòb l ap manke, e ki kote li pral jwenn kòb sa a. Jounen jodi a, Ayiti se yon peyi ki sou lagraba. Men kiyès ki mete li la a? Nou menm pèp la, si nou pa pran tèt nou byen pou nou konn ki moun pou nou chwazi kounye a kòm prezidan nou, n ap regrèt sa demen. Si nou mal chwazi, prezidan sa ap pase 5 an ap ba nou manti. E aprè 5 an sa a, lè l fin fè kont lajan n a zanmi n, a fanmi n nan pouvwa a, se li ankò ki pral fè je l chèch pou li denonse kouman pèp la viv nan mizè, kouman gen lakoripsyon nan Leta, kòman lajistis ak lapolis kowonpi. Mwen menm Wyclef, tande byen wi, mwen prè pou m travay avèk moun nou va chwazi a. Avan epidemi kolera a, nou te bezwen 11,5 milya dola pou rekonstriksyon peyi a. Nan dat 31 mas 2010 la nan Nouyòk, gen 59 peyi ki te pwomèt pou bay Ayiti 5,3 milya dola an 2010 ak 2012. Jiska fen septanm 2010, se sèlman 10 pousan nan kòb la ki te bay. Kidonk, prezidan ki pral monte a gen anpil travay pou l fè, pou l ka konvenk peyi sa yo pou yo bay kòb yo te pwomèt la. Fòk li gen anpil kontak. Fòk li gen anpil zanmi nan kominote entènasyonal la. Travay sa a, li p ap ka fè l poukont li. Li bezwen moun ki gen kapasite pou ede l. Mwen menm Wyclef, mwen vle ede l, paske lè m ede l, se peyi m ak pèp ayisyen an m ap ede. Kwasans ekonomik yon peyi chita sou envestisman prive. Ayiti bezwen anpil envestisman prive ki ka kreye larichès, anpil travay pou tout jèn yo ak tout mas popilasyon an ki nan chomaj. Pou envestisè sa yo vini, fòk gen yon gouvènman ki ka met sekirite nan peyi a, ki ka kreye yon leta de dwa, ki ka garanti pwopriyete prive, ki ka garanti lajistis pou tout moun, ki ka fè tout moun respekte otorite de Leta. Nouvo gouvènman an pral bezwen tou moun ki ka al pale ak envestisè yo. Moun ki ka enterese yo pou yo vin louvri antrepriz, faktori, izin nan 10 depatman peyi a. Mwen menm Wyclef, mwen pare pou m ede prezidan ki pral monte a fè travay sa. Paske lè m ede l, se peyi m ak pèp ayisyen an m ap ede. Modòd la, m ap di li ankò, al vote an mas. Men vote byen. Vote pou yon kandida nou wè ki ka travay avèk kominote entènasyonal la. Yon moun ki onèt, ki pa pral fè dwèt long nan lajan Leta. Yon moun ki ka konbat lakoripsyon. On moun ki ka detwi tout monopòl pou bay tout biznisman dwa ak fasilite pou fè biznis. Yon moun ki ka konprann ke se komès, endistri ak biznis ki fè fòs yon peyi. E Leta fèt pou pwoteje tout biznisman, pou ankouraje yo fè biznis nan legalite, pou anpeche yo al nan kontrebann, pou fè yo peye taks yo. Men fòk nou chwazi tou yon moun ki ka netwaye administrasyon Leta a, ki ka kraze tout geng fonksyonè kowonpi k ap ransonnen biznisman, geng fonksyonè k ap detounen lajan taks yo, ki ap bloke kontenè èd imanitè ladwàn pandan ke pèp la ap mouri grangou, ke pitit li ap sikonbe anba maladi. Se pou n chwazi yon moun ki konprann mizè pèp la, ki konprann pwoblèm jèn yo e ki gen volonte pou l travay pou l ka louvri yon pòt pou yo, pou fè yo wè limyè lespwa, pou fè yo wè limyè lavi. Modòd la, se al vote an mas. E lè nou fin vote, vin repran plas nou nan rejinman nou. Pase Wyclef toujou la sou teren an. Men Wyclef.